La prière fervente du juste a une grande efficace. Jacques 5, verset 16. La prière fervente du juste a une grande efficace. Jacques 5, verset 16. Mon âme bénit l'Éternel et tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Menm jan ke salmis lan di nan Sòm 113, vèsè 3, Du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit célébré. Nou di Bondye mèsi dèske li rann li posib nou kapab leve maten an, li ban nou yon lòt joune pou nou kapab egzamine lavi nou, pou nou gade si ke nou nan lafwa. Nou di l mèsi dèske li gade fanmiy nou, li gade zanmi nou, li gade tout moun ki otou de nou. Se sa fè ke salmis lan dan le Psaume 150, vèsè 6, li di ke se pou tout sa ki gen souf fè lwanj Senyè a. Wi, Bondye ke nou ap sèvi a, li merite glwa, li merite lwanj, li merite egzaltasyon, paske si mwen menm avèk ou leve maten an, se gras Bondye, se benediksyon Bondye ki pèmèt ke nou leve maten an, se bonte li, se mizèrikòd li. Nou pa fè anyen pou sa. Paske gen moun ki te ale dòmi yè swa maten an, yo pa leve. Men nan gras Bondye pou nou te wè yon lòt jounen, li pèmèt ke nou leve maten an. Maten an nou leve, se pa paske nou te gen alarm clock la ki pèmèt ke nou leve. Paske gen anpil moun maten an ki te mete yon alarm clock. Alarm clock la sonnen, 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 yo pa leve. Men se paske Bondye li menm, li soufle lavi nan nou maten an ankò. Se sa ki pèmèt ke nou leve. E se sa fè ke maten an, se pou leve men w anlè pou di Bondye mèsi. Se pou leve men w anlè pou egzalte Bondye ke w ap sèvi a. Se pou leve men w anlè pou adore li, pou loure li, pou salmodye li, paske li fè de gran choz nan lavi nou. Kèlkeswa sa ke w ap travèse maten an, Bondye li diy de glwa, li diy de lwanj. Kèlkeswa sa ke w ap fè fas avèk li maten an, se pou leve men w anlè pou di Bondye mèsi. Paske lòske nou di Bondye mèsi, li wè ke malgre ou ap afwonte de sitiyasyon ki difisil, li wè ke w ap di l mèsi. E nan moman sa yo, Bondye li menm, li kapab fè entèvansyon l pou li kapab retire ou nan sitiyasyon ke nou ye a. E nou sot li yon tèks nan Jak 5, vèsè 16, kote tèks la di, La prière fervente du juste a une grande efficace. Nou wè de mo nan tèks la, se priyè e jis. La prière et la justice, se de bagay ki mache ansanm. Se ke, kòman ke nou kapab pratike lajistis? Nou wè premyèman, fò ke nou genyen des intentions pures. Dezyèmman, fòk nou genyen des attitudes ki jis. Twazyèmman, se obeyi a lotorite. Katriyèmman, se di laverite avèk amou. Senkyèmman, se pou nou onèt nan tou sa ke nou ap fè. E sè ke nou wè ke li enpòtan antanke kretyen pou nou kapab devlope karaktè sa yo. E lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab jis, se pou ke nou travay à notre travail comme si Jésus était notre patron. E nou kapab di ke setyèmman, se sèvi lòt moun avèk jwa. Se ke nou wè ke le Sentespri e se kle a. Women 8, e kote ke li esplike nou ke li di ke le Sentespri se kle pou nou kapab mennen yon vi ki jis e pou nou kapab mennen yon vi e ki pwisan. Se ke youn nan bagay ki mwen menm avèk ou bezwen konnen ke nou kapab pèdi la pwoteksyon di Sentespri si ke nou atriste li. Se ke antanke kretyen nou bezwen abandone tout vye dezi, tout entansyon de la chè, paske si ke nou pa abandone tout movèz dezi nou yo, tout entansyon de la chè, e sa ki pase, nou atriste le Sentespri de Dye, e flam dife ki lan vi nou an, flam dife sa kapab etent, e flam dife sa kapab afebli. E akoz de sa, e nou vin, nou pa genyen la pwoteksyon. Se ke nou wè ke yon vi ki jis, li asire la pwoteksyon. Yon vi ki jis, li asire la pwoteksyon. E se sa fè ke nou, antanke kretyen, nou bezwen pur, nou bezwen pwòp, nou bezwen jis devan Lesenyè e devan lòt moun nan tout atitid nou yo, nan tout aksyon nou yo. Se ke nou wè nos intentions, c'est-à-dire les désirs cachés de notre cœur, sipoze toujou glorifye Dye e akonpli verite l. Se ke lòske mwen menm avèk ou, nou ap priye, e fò ke nou gon yon entansyon ki jis, e afen ke pou priyè nou yo e kapab vrèman efikas. Pou Bondye li menm e kapab e tande nou. E si ke nou kapab li nan Apokalips, chapitre 3, vèsè 4 a vèsè 6, nou jwenn ke men sa ke Jan di. Jan di ke, Cependant, tu as à Sardes quelques hommes qui n'ont pas oublié leurs vêtements, ils marcheront avec moi en vêtements blancs, parce qu'ils en sont dignes. Celui qui vaincra sera revêtu ainsi de vêtements blancs. Je n'effacerai point son nom du livre de vie, et je confesserai son nom devant mon Père et devant ses anges. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Apocalypse chapitre 3, verset 4 et verset 5. Se ke nou wè ke legliz de Sad, e se yon legliz ki t ap mal mache, men malgre sa, te genyen de sèvitè de Dye anndan legliz de Sad ki t ap toujou mennen yon vi ki jis. Se ke, antanke kretyen, travay nou, fò ke nou mennen yon vi ki jis, e lè nou mennen yon vi ki jis, sa li asire nou lapwoteksyon. C'est que, antan ke kretyen, nous sommes en guerre. Nou an gè e Pòl li bay enstriksyon sa e nan Efezyen 6 vèsè 18. E kisa ke Pòl di nan Efezyen 6 vèsè 18? Li di, Faites en tout temps par esprit toutes sortes de prières et de supplications et priez pour tous les saints. Maten an, antan ke kretyen ki ap viv, e pa twonpe nou, paske nou wè ke konba espirityèl la e kòman ke nou kapab konbat li, se avèk lapriyè. E nou kapab di ke n ap viv nan yon tan, e si nou kapab gade, e nou wè chan de batay la, e li ranpli avèk de mò e de blese. E kisa ki koz sa? E se yon mank de priyè. E nou jwenn des milliers de chrétiens à travers le monde. E nou wè ke ki te à l'œuvre du Seigneur auparavant. Men nou kapab di ke nan moman sa ke nou ap viv la, e nou wè ke yo pa sèvi a ryen. E pou ki rezon? Se l'absence de la cuirasse de justice. E se ke nou wè nan Efezyen 6, e ou wè ke apot Pòl li ekri a legliz Efèz. Lòske li ekri a legliz Efèz, e si nou gade nan le vèsè 10, li di ke au reste frères, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. E si nou gade nan vèsè 11 lan, li di ke revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Se ke, poukisa nou bezwen revêtir nou de toutes les armes de Dieu? Se pou nou kapab gen pouvwa pou nou rete fèm kont les ruses du diable. E nou kapab di ke n ap viv nan yon moman ki difisil, menm jan ke apot Pòl nan 2 Timote 3, li di ke nan dènye jou yo, tan yo ap difisil. Se ke nou, antan ke kretyen, nou bezwen mennen yon vi ki jis, e si ke nou vle ke priyè nou yo, ke Bondye tande e priyè nou yo. Se ke ou jwenn ke la parole de Dieu li di ke se pou nou pran toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. E vèsè 14 la, li di, Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture. E tande sa l di, revêtez de la cuirasse de justice. Se ke nou wè ke a legliz Efèz, nan moman sa, kote Pòl te ekri lèt sa, se te yon andwa ki te vrèman mechan. Se yon andwa kote ki te genyen anpil imoralite. Se yon andwa kote ke nou kapab di ke moun ki t ap viv nan vil sa, gen anpil ladan yo ki te enpir. E ou jwenn ke les temples religieux te ranpli avèk pwostitiye e tout sòt de vis moro. E nou wè ke lè kretyen ki t ap viv nan Efèz la, ou jwenn ke Pòl, li ekri yo, li di ke fòk ke yo genyen à vos reins la vérité pour ceinture et la cuirasse de la justice. Se ke la, nou wè ke Pòl, li ale kote ke li di ke fòk ke nou kontwole apeti nou yo e emosyon ki kapab pèmèt ke nou tonbe dans le péché, nou bezwen kontwole yo. Se ke nou twouve ke antan ke kretyen ki ap viv, e nou wè ke le standard pou nou mennen yon vi ki jis e lalwa. Men, nou kapab di ke lalwa pa kapab ede nou pou nou viv yon vi ki jis, men se sèl le Sentespri de Dye ki kapab fè sa pou nou menm, pou nou mennen yon vi ki jis e pou nou mennen yon vi ki sen. Se ke lè nou gade ke nou wè ke lajistis li esansyèl e kòman ke ènmi an te arive e enfiltre nan lavi de David e yon òm kote ke Bondye rele l un homme selon mon cœur. E nou wè ke sa se yon kesyon e ki merite pou nou reponn maten an. Se ke ènmi an vini nan kè nou se lòske nou dezonore les lois de Dieu. Se lè ke nou souye avèk le peche. Se ke lan moman sa a, se lè sa ke nou bay aksè a vi nou. Se peche ki bay dyab la aksè nan lavi nou. E nou wè ke se akoz la dezobeyisans nou wè ke Satan li enfiltre dan lavi de David. E se sa fè ke nou wè ke an se ki a rapò a la priyè, nou wè ke la cuirasse de justice li trè enpòtan e la cuirasse de la justice est très critique. An nou gade kisa wa David di. Wa David, li ale dan le Psaume 66, le verset 18. Psaume 66, verset 18, kote ke li di ke, Si j'ai conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Nou wè sa se yon prensip ki liye, m ap reli vèsè ankò. Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Se ke nou wè ke l'absence de l'iniquité oubyen ke l'absence de la justice li esansyèl pou nou mennen yon vi de priyè ki pòte de fwi. Se ke nou wè ke lajistis, si ke nou vle ke priyè nou yo, yo pote fwi, daprè vèsè ke nou sot li a, fò ke nou se son des hommes et des femmes justes. Se ke nou wè ke lòske nou gen yon espri de linikite, sa pèmèt ke zorèy Bondye bouche. Sa pèmèt ke Bondye li menm li pa agreye priyè nou yo. E se sa fè ke lan tèks ke nou te, lan tèks de baz nou a maten an, nan Jak 5 vèsè 16, li di ke la prière fervente des justes a une grande efficace. Se ke nou wè ke se l'absence de la justice nan lavi kretyen yo ki koz anpil pwoblèm ke tout lòt ot bagay. E fò ke nou konprann enpòtans ki genyen pou nou pòte la cuirasse de la justice e pou nou pòte la cuirasse de la justice. E si sa ki fèt lòske nou jis, lajistis li ban nou otorite. Youn nan bagay ki rive lòske nou se son dèzòm, dè fanm jis, lajistis li pòte oubyen ke lajistis li ban nou otorite. E nou jwenn ke lajistis li jwe yon wol enpòtan dans la vie du guerrier de la prière. E sa ki ban nou otorite dans la prière devant le trône dans le ciel e oubyen pwisans pou nou fè travay pou Bondye e sur tè la, se lè ke nou gen yon konduit ki jis. Se ke mwen menm avèk ou ke nou bezwen yon konduit ki jis pou nou kapab genyen otorite dan lapriyè devan le twòn. E ankò ke pou nou kapab gen pwisans pou nou travay pou le Senyè. E si nou gade kisa ke David li deklare pawòl pwofetik sa, e nou jwenn nan Som 45 vèsè 7, e si nou gade ankò nan Ebre premye vèsè 8, li di, Ton trône, ô Dieu, est à toujours, le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. E nou wè ke li di ke ton trône, ô Dieu, est à toujours, le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. E si nou gade ke dan le jaden d'Eden, nou wè ke Adan, li te resi le sceptre pou renye o moman de la kreyasyon. Ou wè ke Adan te resevwa lotorite pou l renye. Lòske Dye, lòske lòm lan, Bondye fin kreye l, Bondye te ba l otorite, li te ba li ke pou l dedomine, li te resevwa la dominasyon. Ou wè ke Adan te gen dwa pou l renye sou tout latè, paske li te kreye a limaj de Dye e a sa resanblans. E ou jwenn ke Adan te antyèman jis, li te gen otorite sou tout lakreyasyon osi lontan ke l te gade limaj de Dye pa yn konduit ki jis oubyen yon konduit ki dwa. Se ke nou wè ke Adan vin pèdi lotorite. Se ke nou wè ke le peche koz la pèt de lotorite. Peche li fè nou pèdi lotorite. Sa se ke lòske nou dezobeyi a Dye, nou peche volontèman. Ou wè ke Adan li dezobeyi a Dye epi ke li peche volontèman, Adan pèdi le sceptre de l'autorité. Se ke nou twouve ke antan ke kretyen nou bezwen rete lwen peche, paske le peche pèmèt ke pòt priyè nou fème. Peche pèmèt ke lòske nou priye, priyè nou yo pa genyen efikasite. Se ke youn nan bagay ke nou bezwen fè se rayi le peche. Menm jan ke Bondye rayi peche, mwen menm avèk ou, nou bezwen rayi peche. Se ke nou jwenn ke le peche te souye konduit de Adan, e ou jwenn ke Adan pèdi otorite l. E si nou gade nan Som 45, vèsè 8, e kote ke otè a di sa konsènan Kris, li di ke tu aimes la justice et tu hais la méchanceté. Tande wi, Jezi li renmen jistis, men kisa ki pase, li rayi la mechanste. Li c'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie par privilège sur tes collègues. Se ke nou wè ke Bondye li renmen jistis, Jezi Kris li renmen jistis, le Sentespri li renmen jistis, epi ke li rayi peche. Se ke nou se pitit Bondye, nou se pitit wa, e si wa li renmen jistis, nou menm antan anfan de Dye, nou bezwen renmen lajistis epi ke rayi la mechanste. Se ke nou wè ke Bondye te bay Adan yon gran privilèj pou l te li te domine, li te ba l otorite pou l te domine sur latè. E ou jwenn ke Adan pèdi otorite sa akoz de la dezobeyisans. E se sa fè ke nou, antan ke kretyen, nou bezwen rayi lemal, nou bezwen rayi la mechanste, men nou bezwen renmen sa ki sen e nou bezwen renmen sa ki jis. Se ke nou wè ke lotorite se rezilta de la jistis. Se ke nou twouve ke nou gen otorite se lòske nou se dèzòm ki jis. E se sa fè ke lòske nou jis, sa pèmèt ke priyè nou yo kapab pwisan. Lòske nou jis, sa pèmèt ke priyè nou yo kapab pwisan. E nou kapab gade deklarasyon sa nan Ebre 5 vèsè 7, kote ke otè ki ekri liv Ebre a, li di, C'est lui, ayant présenté avec de grands cris et avec des larmes des prières et des supplications, ayant été exaucé à cause de sa piété. Nou jwenn ke la ke otè a di ke ki rezon ke Jezi Kris li te egzose, se paske li te yon òm ki te pye. Se ke nou wè ke lòske nou pye, sa koz ke priyè nou yo gen dife, sa koz ke Bondye li egzose priyè nou yo. Se ke si pou ke nou kapab jwi la puissance de la prière, premyèman fòk nou mache dans la droiture. Pou nou kapab wè la puissance de la prière, premye bagay ke nou bezwen, nou bezwen mache dans la droiture. Si nous voulons la puissance de la prière, nou bezwen mache dans la justice en tout temps. Mwen menm avèk ou bezwen mache dans la justice en tout temps si nou vle wè la puissance de la prière. Nou wè ke la mechanste oubyen mank de dwati pèmèt ke Bondye travay kont nou. Se sa fè ke maten an, nan konsèy ke m ap bay, nou bezwen rayi la mechanste, nou bezwen rayi le peche, paske la mechanste, le mal, le peche pa fè anyen pou nou. Si nou gade nan Ezayi 59, vèsè premye e vèsè 2, kote ke pwofèt la di konsa ke, men Letènèl pa two kou, zòrèy li pa two di pou l tande nou, men l di se peche nou yo ki mete yon separasyon antre nou avèk Bondye. Se ke nou wè ke le peche li brize la kominyon, le peche li brize le dyalòg antre nou menm avèk Dye. E si nou gade ke nan le jaden d'Eden, aprè la dezobeyisans, e nou wè ke dyalòg oubyen la kominyon ki te gen antre lòm e Dye, e nou jwenn ke li pa t la ankò, se ke le peche, ki sa ke li fè? Li brize la kominyon, le peche brize relasyon ki genyen antre nou menm avèk Bondye. E se sa fè ke li bon ke antan ke kretyen ke si ke nou ta rive nan moman nou peche, pou nou pa rete ladan l, se de konfese peche a epi ke bouje, se konfese peche a epi kontinye fè wout nou avèk Bondye. E si nou gade nan 1 Jan 2, e kote ke apôtre Jan di konsa ke piga nou peche. Li di ke an ka ke nou ta fè yon peche, nou gon avoka oprè di Pè ki ap defann nou. Nou gen Jezi Kris oprè di Pè ki ap defann nou. Se ke li di ke pa peche. Sa vle ke nou, antan ke kretyen, fòk ke nou fè tou sa ke nou konnen ke pou nou pa atire le peche nan lavi nou. Pou ki rezon pou nou pa atire le peche nan lavi nou? Sa pèmèt ke Bondye pa tande priyè nou yo. Se sa fè ke li nesesè antan ke kretyen ki ap viv pou nou kapab rayi la mechanste, paske la mechanste oubyen yon mank de dwati pòt le Senyè a èt kontre nou. Se ke ankò ke si ke relasyon nou avèk fanmi nou li pa kòrèk, sa kapab nwi a la pwisans de la priyè. Si ke relasyon avèk fanmi nou li pa kòrèk, sa kapab nwi a la pwisans de la priyè. E si nou gade nan 1 Pyè chapitre 3 vèsè 7, e nou wè ke Pyè li di ke mari montrez à votre tour de la sagesse dans vos rapports avec vos femmes, comme avec un sexe plus faible. Honorez-les comme devant aussi hériter avec vous de la grâce de la vie. Qu'il en soit ainsi, afin que rien ne vienne faire obstacle à vos prières. Se ke si nou vle ke pou nou gen pwisans dan lapriyè, nou bezwen sonje souvni de kalite ki pèmèt ke priyè nou yo kapab egzose. Nou wè ke nan tèks ke nou sot li a, yon bòn relasyon kapab pèmèt ke priyè nou yo egzose lòske fanmi demere ansanm. E si nou gade nan Som 133, kote ke salmis lan li konsa ke li bon, li agreyab pou de frè, pou de sè, li agreyab pou fanmi demere ansanm. E si nou gade nan le vèsè 3, li di se la ke Bondye voye benediksyon. Se ke si nou vle ke pou priyè nou yo gen efikasite, nou bezwen pou nou kapab jis, nou bezwen pou nou kapab mache dan lajistis. E si nou gade nan le Sòm 97, vèsè 2, Tu as fait d'eux un royaume et des sacrificateurs pour notre Dieu, et ils régneront sur la terre. Sa se Apocalypse chapitre 5, vèsè 10. Sòm 97, vèsè 2, li di ke la justice et l'équité sont la base de son trône. Nou wè ke baz, fondman twòn Bondye a, ki sa l ye? Se jistis e ekite. Se ke nou wè ke la vèsè sa yo, yo etabli de prensip ki evidan. Nou jwenn ke le trône de Dieu est son sceptre de l'autorité, e nou wè ke li avèk sa yo ki ap mache dan la dwati e sa yo ki viv yon vi ki pi, yon vi ki sen devan Dye. E se ke pou ke nou egzose, pou ke priyè nou egzose, fòk nou mache dan la dwati, fòk nou ap mennen yon vi ki pi, e fòk nou ap viv dan la sentete. Paske moun ki rele nou an se Bondye, li sen, nou menm tou, nou bezwen sen. E si nou gade nan 2 Korentyen, chapitre 7, vèsè premye, nou jwenn ke apot Pòl li ekri a legliz ki te a Korent, li di, Purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. E kòman ke nou kapab acheve notre sanctification? C'est dans la crainte de Dieu. Le mot sanctification, le mot sanctifier, signifie mete nou apa, separe, konsakre. Se ke nou pa sipoze konsakre vi nou pasyèlman, men Bondye vle yon angajman konplè. E se sa fè ke maten an ke pou priyè nou egzose, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen yon kè ki pi. E si nou gade nan le Sòm 24, e David te poze kesyon sa, li di, kiyès moun ki kapab monte nan montay Senyè a? Men li di se sa yo ki gen yon kè ki pi, sa yo ki pa la pou twonpe. E lòske nou gen yon kè ki pi, nou pa la pou twonpe. E rezilta, nou ap resevwa la miséricorde de Dieu, nou ap resevwa les bénédictions, nou ap resevwa les bienfaits, les bienfaits de Dieu. E si nou gade ankò nan 2 Korentyen 6, vèsè 17, li di, C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur, ne touchez pas à ce qui est impur, je vous accueillerai. Se ke nou wè ke youn nan bagay ke nou bezwen fè, se separe nou avèk tout bagay ki kapab rann ke priyè nou pa egzose. E si nou gade atravè Labib, e nou te jwenn yon òm ki te jis, E òm sa, kisa ki te pase? Ou jwenn ke Bondye te reponn priyè li akoz li te yon òm ki te jis. E si nou gade nan Ak 10, vèsè premye jisko vèsè 4, tèks la di konsa ke il y avait à Césarée un homme nommé Corneille. Cet homme était pieux et craignait Dieu. Nou wè ke de bagay, li te pieux, non senpleman li te genyen la crainte de Dieu. E le mo crainte, ki sa li sinifi? Se respè, se reverans pou Bondye. Li di konsa ke li te pieux, li te gen la crainte de Dieu avec toute sa maison. Se ke youn nan bagay ke nou antan ke kretyen, fòk ke nou fè tou sa ke nou konnen, tout moun k ap viv lakay nou, pou yo gen la crainte de Dieu. Il faisait beaucoup d'aumônes au peuple et priait Dieu continuellement. Nou wè ke Kònèy te konn ede pov yo, li te konn ede anpil moun. Non senpleman sa, ou jwenn ke Kònèy te konn priye kontinyèlman. Vers la neuvième heure du jour, il vit clairement dans une vision un ange de Dieu qui entra chez Corneille et qui lui dit, Tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu et il s'en est souvenu. Se ke, si nou kapab gade, si nou kapab note lyezon ki genyen ant omòn e priyè Kònèy yo, nou wè ke bòn èv Kònèy yo te pèmèt ke Bondye tande priyè li. E si nou gade nan 1 Pyè 3, vèsè 12, li di, Car les yeux du Seigneur sont sur les justes et ses oreilles sont attentifs à leurs prières, mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Se ke nou kapab di ke les bonnes œuvres pa accordé des faveurs de la part de Dieu, men elles nous portent à être attentifs. Se ke zèv nou yo pèmèt ke Bondye atantif lè nou ap priye. Nou wè ke bòn zèv Kònèy yo pèmèt ke Bondye te atantif afin ke lè Kònèy t ap priye. Se ke nou wè ke yon konduit ki jis e oubyen yon konduit ki pur, sa se kle pou nou obteni la puissance de la prière. M ap repete sa ankò, yon konduit ki pur, yon konduit ki jis, se kle pou nou obteni la puissance de la prière. Se ke antan ke kretyen, youn nan bagay ke nou bezwen, nou bezwen genyen antan ke kretyen, fòk ke nou mache dans la droiture. Dezyèmman, nou bezwen konsakre à la nature. Nou bezwen konsakre à la nature. E mwen p ap ansenye maten an la pèfeksyon san peche. E se sa fè ke nou wè ke nan 1 Jan premye vèsè 8, li di ke si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point en nous. 1 Jan premye vèsè 8. Nou tout, antanke kretyen, nou gen de mankman. Men, konsekrasyon nou e dezi nou, oubyen dezi kè nou, sipoze dwat. Gen yon gran diferans ant la pratique volontaire du péché et le manquement occasionnel dans un moment de faiblesse. Se ke gen yon moun k ap viv dans le péché, rete lan peche a. Men gen yon lòt moun, okazyonèlman, li gen de feblès, li tonbe, men lè l tonbe, li pa rete nan peche a, li ale, li konfese peche a, Bondye li menm, li pa done. Se ke si nou vrèman konsakre a la dwati, e nou kapab, sa ki kapab pase, lòske nou tonbe, sa mennen nou rapidman a la repantans. M ap repete sa ankò, lòske nou konsakre vi nou a la dwati, nou konsakre vi nou avèk yon vi de jistis, lè ke nou fè echèk, sa mennen nou rapidman a la repantans, paske nou konsakre a la dwati. Paske yon kretyen, o moman ke l peche, li pa santi l byen. Yon kretyen, o moman ke l fè yon bagay, o moman ke l dezobeyi avèk Dye, li santi gen yon bagay andedan l ki ap brile. Se ke, lòske nou ap mache dan la dwati, lòske nou peche, sa mennen nou rapidman pou nou viv dan la repantans, epi ke nou regrèt ke nou te peche. Se ke, lòske nou ap mache dan la dwati, sa pèmèt ke nou repanti, sa pèmèt ke nou vini nan prezans Bondye osito ke posib, nou di, Senyè, menm jan ke salmis lan te di nan Sòm 51, vèsè premye, o kote li te di, O Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Kote li avanse, li di, Je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché, mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Se ke nou wè ke li bon ke antan ke kretyen pou nou konsakre a la dwati, pou nou viv dan la jistis, e lòske nou fè sa, sa kapab ede nou lòske nou priye pou Bondye tande priyè nou yo. E Labib di ke Bondye pa egzose lè pechè. Se ke wòl nou antan ke kretyen, lòske nou prezante devan Dye dan lapriyè, e fò ke nou prezante avèk yon espri de konfesyon pou nou konfese peche nou yo avèk Bondye. Lòske nou konfese peche nou yo avèk Bondye, sa ouvri de pòt pou Bondye tande nou e sa pèmèt ke priyè nou yo kapab genyen yon gran efikasite. Se ke nou kapab wè maten an li enpòtan pou mwen menm avèk ou pou nou mennen yon vi ki jis, pou nou fè de bon bagay, paske nou wè ke dan la vi de Kònèy, antan ke yon payen e ki t ap viv nan tan pa l la, li te konn priye Bondye kontinyèlman. Akoz jan ke li t ap mennen vi l, sa pèmèt ke Bondye li te atantif a priyè Kònèy. Se ke si nou vle ke Bondye li atantif a priyè nou yo, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen mache dan la dwati, nou bezwen mache dan la jistis, nou bezwen fè Bondye konfyans, paske nou kapab di ke la pawòl de Dye, li di ke fò ke nou pirifye nou de tout souyi de la chè e de lespri. E kòman ke nou kapab fè sa? Nou kapab acheve sa dan la santifikasyon, mete nou apa. Kòman ke nou kapab atenn sa? Se gen lakrent pou Bondye, se gen respè pou Bondye. Maten an nou pral priye pou nou mande Bondye pou li kapab ede nou, pou nou kapab mache nan lajistis. Nou pral mande Bondye pou li kapab ban nou kiryas sa, kiryas de la jistis, paske se youn nan zam ki kapab ede nou pou nou batay dan le konba espirityèl. Kèlkeswa kote ke ou ye maten an, dispoze w pou w kapab al priye avèk nou. Di Senyè, ou vle mennen yon vi de sentete. Di Senyè, ou vle konsakre tout lavi w ba li maten an. Seyè, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi, nou ba w tout glwa e nou ba w tout louwanj ke ou menm sèl merite. Maten an, Seyè, nou di w mèsi dèske ou pèmèt ke nou leve maten an, bouch nou ap pale, zòrèy nou ap tande, zye nou wè, nou kapab mache sou de pye nou, nou kapab leve men nou anlè. Seyè, nou di w mèsi dèske ou pèmèt ke tout sa posib. Paske gen maten an ki leve, Seyè, pandan lannwit lan, yo fè yon stroke, yo paralize. Nou menm, Seyè Papa, ki kapab mache sou de pye nou, nou menm, Seyè, ki kapab leve de men nou anlè, se pa bon nou bon, paske sila sa yo ki frape pa yon maladi, men se paske, Papa, ou chwazi pou fè nou gras. Ou chwazi, Seyè Papa, pou akòde nou mizèrikòd. E nou di w mèsi, Seyè, dèske maten an, ou renouvle bonte w. Nou di w mèsi, Seyè, dèske ou renouvle konpasyon w pou nou menm. Paske, Seyè, ou se yon Bondye ki fidèl. E se sa fè ke Jeremi, li te rive nan yon moman, Seyè, li te nan yon sitiyasyon ki te vrèman amè pou li. Men, Seyè, li te rive nan moman, li di bonte, li di konpasyon Bondye pa janm epwize, ou di, li di ke li renouvle l chak maten. Men maten an, Seyè, nou di w mèsi dèske ou renouvle bonte w, ou renouvle konpasyon w pou nou maten an, Seyè. Nou ba w tout glwa e nou ba w tout louwanj ke ou menm sèl merite. Maten an, Seyè, men nou vini, nou pote vi nou ba ou, nou pote tèt nou ba ou. Seyè, n ap viv nan yon tan, n ap viv nan yon moman, Seyè, kote David, Seyè, dans le psaume 11, kote yo te bay li konsèy pou l al fui nan montay yo, pou l al kache nan montay yo. Men David te di, Seyè, se ou menm ki refij li. Seyè, li te poze kesyon sa, li di, quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? Lè tout bagay tèt anba. Seyè, nan monn sa ke nou ap viv la. Seyè, lè nou gade, Seyè, o, nan anviwònman nou, Seyè, nou wè tou sa lòm ap fè, se peche. Lè nou gade nan anviwònman nou, Seyè, nou wè, Seyè, se yon pakèt bagay imoral ki ap pase. Seyè, lè nou gade, Seyè, nan anviwònman nou, Seyè, nou wè la mechanste, nou wè lemal ap ogmante. E nou menm, Seyè, ki antanke kretyen, kisa pou nou fè? Maten an, Seyè, nou ap mande w, ede nou, Seyè Papa, pou nou kapab mennen yon vi ki jis. Ede nou, Seyè, pou nou kapab mennen yon vi ki pur. Seyè, ede nou, Seyè Papa, o Pè Selès Papa, pou nou kapab mennen yon vi, Seyè Papa, ke w aksepte. Maten an, n ap mande w, Seyè, ede nou pou nou kapab mache dans la sanctification. Maten an, Seyè, n ap mande w ede nou pou nou kapab mache, Seyè, o Pè Selès Papa, dans la sanctification. Ede nou pou nou mennen yon vi, o Papa, ke ou dakò avèk li. Maten an, Seyè, nou pa kapab fè wout sa sèl. Nou pa kapab fè wout sa san Jezi. Se poutèt sa maten an, nou mande w, Seyè, pou le Sentespri de Dye kapab kenbe men nou, pou le Sentespri de Dye kapab gide nou, pou le Sentespri de Dye kapab dirije nou, pou le Sentespri de Dye kapab oryante lavi nou, Seyè, vè ou menm. Paske, Seyè, nou reyalize, Seyè, nou pa kapab fè wout la sèl. Paske, apot Pòl te ekri avèk yon jèn Timote, li di nan dènye jou yo, bagay yo ap difisil, Seyè. O, Seyè, lòm lan ap egoyis, fanfawon. O, papa, y ap irelijye. O, y ap rebèl avèk paran yo. Men nou menm, Seyè, n ap mande w pou kenbe nou lakay ou. Kenbe nou nan prezans ou, Seyè. Kenbe nou, Pè Selès Papa, devan le twòn. kenbe nou, Pè Selès, Papa, pou nou kapab mennen yon vi ki sen, yon vi ki pi. Seyè, pèmèt, Seyè Papa, o, nou kapab gen yon kè ki pi. Maten an, ban nou kè brize, kontri. Papa, n ap mande w pou repann gras ou, Seyè, sur nous. O, maten an, n ap mande w, Seyè, pou repann benediksyon w sur nous. N ap mande w, Pè Selès Papa, ke pou zòrèy espirityèl nou kapab ouvri, Seyè. Ban nou zòrèy espirityèl, ban nou je espirityèl, Papa. Seyè, pou nou kapab, Seyè, disène, Pè Selès Papa, lan tan sa ke nou ap viv la, pou nou kapab disène lèzespri, Seyè, pou nou kapab, Seyè, Papa, diferansye ant sa ki byen e sa ki mal, Seyè. Maten an, n ap mande w, Seyè, lan non Jezi de Nazarèt, Pè Selès Papa, pèmèt ke nou kapab idantifye, Seyè, tou sa ki pa bon, tou sa, Seyè Papa, ki kapab yon obstak pou priyè nou yo, Seyè Papa. E nou ap mande w, Seyè, se pou w anlve yo nan lavi nou, Seyè. Tou sa, Seyè, ki kapab rann, Seyè, ke pou priyè nou yo, o, pa fèt, Seyè Papa, avèk efikasite. N ap mande w maten an, anlve yo, Seyè. Maten an, n ap mande w pou detwi lachè, detwi lachè nan nou, detwi lachè nan nou, elimine lachè nan nou, Seyè. Ban nou pouvwa, Seyè, sur le péché. Ban nou pouvwa, Seyè Papa, sou tout vye fòs, Seyè, ki ap batay avèk nou, Seyè. Papa, maten an, n ap mande w, Seyè, pou pran kontwòl panse nou. Pran kontwòl panse nou, Seyè. Se la chan batay la ye. Se la, Seyè, ke Satan ledyab ap voye, Papa, movèz ide, Seyè, nan panse nou. Men maten an, n ap mande w, Papa, pou le Sentespri de Dye kapab pran kontwòl. N ap mande w pou le Sentespri de Dye kapab oryante nou. N ap mande pou le Sentespri de Dye kapab kenbe men nou. N ap mande w, Seyè, pou le Sentespri de Dye kapab gide nou maten an. Paske san le Sentespri, Seyè, nou pa kapab fè anyen maten an. Men nou vini, Seyè, nou pote, Pè Selès Papa, oditè nou yo ba ou. Nou pote, Seyè Jezi, chak moun, Seyè, maten an, ki ap tande, Pè Selès Papa, priyè sa maten an. O, n ap mande w pou gras ou e benediksyon w, Seyè, kapab kouvri yo maten an, Seyè. N ap mande w, lan non Jezi, Seyè Papa. O, yo pa kapab fè wout la sèl. Yo pa kapab fè wout la sèl, Papa. Se ou menm ki esperans yo. Se ou menm ki tout yo. Seyè Jezi, Papa, kenbe men yo pou nou kapab rete fidèl. Kenbe men kretyen yo pou yo kapab rete fidèl. Òm de Dye yo, fanm de Dye yo, Seyè, ede yo, Seyè Papa, pou yo kapab rete fidèl nan tan sa nou ap viv la, Seyè Papa. Kouvri nou, Seyè Papa, pou nou kapab rete fidèl. Kenbe jèn fi yo, pou yo kapab rete fidèl. Kenbe jèn gason yo, pou yo kapab rete fidèl. Seyè, tout timoun, Seyè, ki ap grandi, Seyè, n ap mande w, Papa, Papa, ede yo non, Seyè, pou yo kapab, Seyè, viv, Seyè, dan lakrent, Seyè, Papa. O, Papa, Papa, ou di kòmansman sajès, Seyè, se krent ou menm, Seyè. Men maten an, ede nou pou nou gen reverans. Ede nou, Papa, pou nou gen respè pou ou. Maten an, ede nou, Pè Selès Papa, pou nou kapab gen yon konsyans ki pi, Seyè. Yon konsyans ki pi, yon konsyans ki pi, Seyè, Papa. Pirifye konsyans nou, non. Pirifye, Papa, konsyans nou. Pirifye l, Seyè. Fè l vin pi, Seyè, Papa. Maten an, ede nou, Seyè, pou nou distenge, Papa, ant sa ki bon e sa ki mal, Seyè. Maten an, tou sa ke le Sentespri de Dye pwodui maten an, Seyè, n ap mande w, o non de Jezi, Papa, pou yo nan lavi nou, Seyè. Ban nou karaktè Kris, Seyè. Ban nou santiman Kris, Seyè, Papa. Seyè Jezi, pèmèt, Papa, ke lamou, lapè, lajwa, Seyè, lapasyans, labonte, Seyè, Papa, Papa, kapab, Seyè, o, Papa, fè chemen kè nou, Seyè. Ban nou maten an, Seyè, latanperans, Seyè, gen metriz de swa. Ede nou, Papa, o, pou nou gen tanperans, Seyè, Papa, pou nou kapab, Seyè, kontwole, Pè Selès Papa, pou nou gen abilite, Papa, pou nou kontwole, Seyè Jezi, Papa, sa ke nou ap fè maten an, Seyè. Kenbe nou, kenbe nou, Seyè, paske nou bezwen w. Kenbe nou, Seyè, paske, Papa, o, nou bezwen w pou nou fè wout sa a. O, pèp ou a bezwen w, Seyè, pou yo fè wout sa a. Kretyen yo bezwen w, Seyè, pou yo fè wout sa a. Pitit fi w yo bezwen w, pou yo fè wout sa a. Pitit gason w yo bezwen w, Seyè, pou yo fè wout sa a. a, m mande w, Seyè, se pou kontinye gade yo, se pou kontinye kouvri yo, se pou kontinye kenbe men nou nan wout sa, Seyè Papa, pou nou kapab viv pou ou menm, Seyè, pou nou kapab mache, Seyè Papa, dans la sanctification, paske Seyè Jezi Papa, nou reyalize, Seyè Jezi Papa, paske ou di, san laquelle, Papa, nou pa kapab wè Bondye, ou di recherchez la paix et la sanctification, recherchez la paix avec tous et la sanctification, ou di sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Sa ke w vle maten an, Seyè, se pou nou sanktifye, sa ke w vle maten an, se pou nou konsakre vi nou ba ou, sa ke w vle maten an, se Papa, o Papa, se pou nou pirifye, sa ke w vle maten an, Etènèl dèzame, Papa, yon angajman sosyal, total, Seyè, ou pa vle yon angajman, Seyè, Papa, pasyèl, men ou vle yon angajman total, Seyè, pèmèt ke nou kapab konsakre tout vi nou ba ou, Seyè, pèmèt, Seyè Jezi, Papa, nou lè kretyen k ap viv nan dènye tan sa, Seyè, pou nou konsakre vi nou ba ou, Seyè, Papa, paske destine nou, Seyè, Papa, se pa isiba, Seyè, destine nou, Seyè, Papa, se syèl, Seyè, pou nou al viv avèk ou dans l'éternité céleste, Seyè, Papa. Ou di, Papa, ke kè nou pa twouble, ou di se pou nou kwè, Papa, nan ou, kwè nan Jezi, Papa, ou di w ap prepare yon plas pou nou, Seyè, ou di lè plas la, Seyè, Papa, fin prepare, ou va tounen vin chèche nou, ou di, Seyè, Papa, si sa pa t vre, ou pa t ap di nou sa, Seyè, w ap prepare yon plas pou nou, maten an, Seyè, Papa, pandan, Seyè, Papa, w ap prepare plas sa pou nou, n ap viv sou tè sa, Seyè, n ap mande w, Etènèl dèzame, Papa, se pou kenbe men nou, se pou kenbe men nou, Papa, pou nou rete fèm, se pou kenbe men nou, Seyè, Papa, Papa, pou nou pa bite, Seyè Jezi, Papa, menm si nou ta rive yon kote, Papa, nou ta peche, Seyè, Papa, pèmèt, Seyè, nou pa rete nan peche a, pèmèt, Seyè, Papa, Papa, nou pa viv nan peche a, men, Seyè, fè nou kapab retounen maten an, Seyè, n ap mande w, Papa, pou mete Pè Selès, Papa, Papa, o sistèm, Seyè, Papa, a lanmou an, Seyè, andedan nou, Pè Selès, Papa, Papa, pou nou antanke kretyen, si nou ta fè yon bagay ki mal, Seyè, Papa, pou alam sa, Seyè, pou l sonnen, Papa, pou nou pa rete ladan, Seyè, men pou nou kapab kanpe, Etènèl dèzame, Papa, maten an, Seyè, n ap mande w, se pou ede pèp la, ede pèp la, Papa, pou yo mache nan ladwati, ede yo, Seyè, Papa, pou yo mache nan lajistis, Seyè, menm jan, Seyè, Papa, Kònèy, se te yon òm ki te piye, menm jan, Seyè, Papa, Papa, ou te jwenn Àn, Seyè, ki te nan tanp lan, Seyè, Papa, ki t ap priye, Papa, yon sèvant ou, Seyè, aprè mari l te mouri, Seyè, Papa, Papa, o Papa, travay ke l te konn fè, Seyè, se priye, jene nan tanp lan, Papa, ou te avè li, Seyè, men maten an, Seyè, Papa, ban nou, Pè, Papa, Papa, o Papa, Papa, a la krent, Seyè, Papa, o lè n priye, Seyè, pou tande priye nou yo, o Papa, lè nou, Papa, Seyè, vin nan prezans ou, Seyè Jezi, Papa, pou nou kapab, Seyè, jwi de gran benediksyon, paske, Seyè, Papa, Jacques 5, vèsè 16, li di, la prière fervente du juste a une grande efficace. Maten an, nou konnen, Papa, Papa, lè jis yo priye, lè jis yo, Papa, yo rele, lè jis yo, Pè, Papa, Papa, o, Papa, yo frape nan pòt la, Seyè, o, ouvri l pou yo, Seyè Jezi, e Papa, ou tande nou, Seyè, Papa, Papa, lè yon malere, Papa, Papa, ap kriye, Seyè, Papa, ou tande nou, ou delivre nou, Seyè. Sòm 50, Seyè, ou di nan detrès yo, Papa, Papa, rele w, Seyè, Papa, ou va egzose nou, o Papa, men an retou, Papa, nou va ba w glwa. Maten an, Seyè, Papa, nou rele w, Seyè, Papa, pou vini, Seyè, pou kenbe men nou, Papa, pou nou kontinye, Papa, viv, Seyè, Papa, pou menm, Seyè Jezi, fè nou sonje chak jou, Pè Selès, Papa, ke vi nou, Seyè, Papa, se yon vi, Seyè, Papa, pou nou mache dan la sentete, fè nou konnen, Seyè, Papa, nou se tanp Sentespri, Etènèl dèzame, Papa, fè nou konnen, Seyè, nou se tanp Sentespri, fè nou konnen, Seyè, nou se tanp Sentespri, Seyè, ke w abite nan nou menm, Seyè, pou nou pa souye, Papa, Papa, o Papa, kò nou, pou nou pa souye espri nou, pou nou pa souye nanm nou, Seyè, ou abite nan nou, Pè Selès, Papa, pa kite nou konfòme nou o syèk prezan, Seyè, Papa, men n ap mande w renouvle, Papa, entèlijans nou, Seyè, Papa, men nou vini, nou ofri tèt nou ba ou kontinyèlman, Seyè, maten an, Seyè, nou di w mèsi pou tout bagay. Mèsi, Seyè Papa, pou souf de vi. Mèsi, wi, Seyè, dèske n ap respire. Nou di w mèsi, Seyè Papa, dèske maten an, Seyè, nou leve, Seyè, Papa, o, anpil, Seyè, gentan nan wout, yo pral evakye, Seyè Papa, o, nan aktivite yo, Anpil ladan yo, Seyè Jezi Papa, gentan, Seyè Papa, soti lakay yo. N ap mande w, Seyè, se pou gade depa yo pou nou, se pou gade arive yo pou nou, Seyè Jezi, e afen ke Pè Selès Papa, pou yo kapab rive an byen, Seyè Papa. O Seyè, fè sa pou yo, Papa. N ap mande w pou pwoteje yo, Seyè, kont tout atak, Seyè Papa, ke yo pa wè. Seyè, n ap mande w, rann nou envizib, Seyè. O Papa, nou va leve men nou anlè, nou va kontinye ba w glwa, nou va kontinye ba w lwanj, Seyè. Mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon w, e mèsi, Seyè Papa, o pou tout sa ke w fè pou nou. Nou priye w, Seyè. Nou pa priye w paske nou bon, nou pa priye w paske nou diy, Seyè. Men nou priye w o non de Jezi, à lui seul qu'appartiennent l'honneur et la puissance, la gloire aux siècles et des siècles. Alelouya. Ke bonè, ke gras Bondye kapab akonpanye chak oditè maten an nan pakou yo pandan pou tout jounen an. Rete avèk lapè de Dye. Bòn joune.